Bonsoir, bonjour mes frères et sœurs, mwen non mwen se Guerda Pierre, mwen se yon fashion designer, m abite Brooklyn, New York. Mwen deside pou mwen fè yon YouTube channel pou frè m ak sè m ayisyen yo ki ta renmen konn koud. Paske mwen gen background mwen se lan fashion avèk edikasyon, so m di sitou sè jou si lan tout sa ke ayisyen ap andire, lan tout sa k ap pase kounye a la, so m gen ide a trè lontan pou m te fè sa. Men m pa t janm te pran desizyon pou m di ok, m ap fè l. So jodi an m deside pou mwen kòmanse on YouTube channel an kreyòl, just pou nou sèlman, dekwa pou m sa aprann nou koud, aprann taye twal, aprann fè patwon, aprann fè desen, tout aspè ki nan fashion design. Background mwen, mwen travay anpil nan, mwen travay anpil pou lontan nan depatman fashion nan, New York, Miami, mwen genyen on studio mwen lakay mwen koulye an. E brand name mwen se Lordana, Studio Lordana. Mwen fè lekòl, mwen aprann timoun lekòl, mwen aprann elèv kòman pou yo fè patwon, kòman pou yo fè tout aspè nan fashion nan. So, se on gran plezi pou mwen, pou mwen pataje konesans mwen ansanm avèk nou. So, mwen di Bondye mèsi, li te ban m enspirasyon sa pou m te fè sa. So, m ap eseye, m ap fè le posib pou mwen mete yon videyo sou YouTube chak semèn. Mwen gen yon lòt YouTube channel ke m fè an anglè. So, si pou nou menm ki konn anglè, ki ka pale anglè, nou gen dwa ale sou lòt channel YouTube mwen an ki sou non m, vrè non m, Guerda Pierre. So, channel sa l ap sou brand name mwen, Lordana Fashion Academy. So, se pou nou m ap fè li. Epi m swete ke n ap kite kesyon, n ap pataje channel nan ansanm avèk zanmi nou, fanmi nou. Dekwa pou sa mache, paske se l'un aider l'autre. Se pou nou tout ka mete tèt nou ansanm, pou nou pataje konesans nou, pou Ayiti, pou nou sa rive pli lwen ke kote nou ye a. So, m di nou mèsi, pa bliye, klike pou nou abone avèk channel lan, epi non sèlman tou, mwen genyen, m gen yon metriz lan fashion, epi m gen yon metriz lan edikasyon, teaching ESOL, ESOL lan se Teaching English as a Second Language. So, pandan m ap aprann nou aprann kreyòl, m ap aprann nou koud an kreyòl, m ap montre nou mo yo, kisa mo yo siyifi an anglè. So, n ap gen yon double edikasyon. So, m ap eseye fè tout posib mwen nèt pou m ede nou, paske se sa, se don Bondye te ban mwen pou l montre m koud, m al lekòl, m al aprann fè patwon, m al aprann fè desen, so m vini yon designer. So, koulye an la, m ap pataje tout les bienfaits de Dieu avèk nou. So, merci beaucoup. So, à la prochaine.